Bonsoir e byenvini nan Vérité Plus. Mèsi a ou menm ki chwazi swiv show sa ansanm avèk nou. Non pa m se Datine Saint Hilaire e se mwen menm ki pral prezante nou show jodi a. Apre yon poz ki te ase long, Vérité Plus retounen avèk plis bagay pou satisfè entènot nou yo. Jan nou konnen l, Vérité Plus Show la pou kapab ede piblik lan konnen plis sou talan ki genyen non sèlman Okap men tou nan peyi an. Se yon fason pou nou kapab valorize yo e montre yo ke nou renmen yo. Alò pa bliye abone, pataje, like epi kòmante. Di nou kiyès ou anvi nou envite pwochènman sou plato a. Alò, show sa rive posib gras a Barik Bar-Resto, La Foi en Christ Matériaux de Construction, Exotic Surprise, Vibe Okap, Classic Production, Shege Fashion Style, Assistance Multiservice. Jodi a nou gen avèk nou yon gwo talan ke petèt majorite moun konn apresye travay li, men pa janm konnen vrèman kiyès li ye. Bonsoir e mèsi dèske w patisipe nan emisyon an jodi a. N ap dirèkteman kòmanse avèk premye kesyon nou. Ki vrè non Carly Designer? Bonswa tout moun, kòm nou konnen l deja, se Carly Designer. Donk, bon non Carly Designer se Carl Ernst Eugène. Donk, mwen kontan pou m pataje eksperyans mwen ansanm avèk nou nan atravè kesyon n a pral poze m pou m di nou sa m viv e tout evolisyon m genyen nan sèk kapo a. Mèsi. Pouki se nan domèn sa a Carly Designer ap evolye? Mwen chwazi evolye nan domèn sa paske m pa wè lòt mwayen de sòti m te ka jwenn antanke jèn. Donk, dizon m pa twò fò nan baskèt, m pa twò fò nan foutbòl. M wè se sa k enspire m, se sa k ban m vibe. Se ladan m jwenn tout kreyativite m te ka genyen. Donk, m chwazi pwogrese ladan e se yon domèn ke anpil moun neglije. M t ap konseye pifò jèn aprann kòmsi eseye aprann konnen sa domèn mwen an vle di, kisa l ye, ki tout anplè li genyen nan mond teknolojik la n ap evolye a. Depi ki laj Carly Designer kòmanse nan domèn design? Pli presizeman nan graphic design mwen kòmanse a laj de 18 an. Donk se nan entèval tan sa men byen avan m te konn ap fè desen, desen tablo, desen kreyon. Men m vin wè ke graphic design gen plis pòt de sòti ladan o nivo teknolojik. Se sa k fè m te chwazi kòmanse a laj sa tou. Sitou m te jwenn yon sipò ki te inik e yon sipò fratènèl ki se Trouble Graph ki te ban m tout sous ki pou te fè m soti nan domèn graphic design la. Apa Carly Designer, ki designer Okap Carly renmen? Anpil moun pa twò twò rekonèt li men se Pit de Pit, se yon graphic designer kapwa ki p ap pwogrese Okap men ki ap pwogrese Sendomeng ansanm avèk Pòtoprens. Ki designer ki modèl Carly? E designer ki modèl Carly Designer se DJ Boulette. DJ Boulette se yon grafis, menm lè anpil moun ka pa konnen sa, men se li menm ki enspire m nan pifò flyers m ap fè. Apre design, ki spesyalite Carly Designer? E Carly Designer se yon chèf kwizin, donk m konn fè manje. Ki pi gwo difikilte ke Carly Designer rankontre nan domèn nan? Pi gwo difikilte pa li pa etranj pou kenn moun se sipò. Donk anpil moun ki ap eseye evolye nan yon domèn difisil pou jwenn sipò, sa vle di mantalite nou stil toujou restren, mantalite nou restren, Donk, menm lè w ta prezante yon pwojè a nenpòt ki moun nan, l ap toujou panse se plezi w ap pral pran oubyen se trip ou anvi trip, yon bagay konsa. Carly gen pou l klase 3 designer kòm best designer Okap. Kiyès li t ap klase? E gon designer m renmen anpil wi, se Dak Motion. Dak Motion, MKS, e gen lòt kèt, kòman se, BS Graphic. Mèsi. Kijan Carly konsevwa ke kliyan wè travay l ap fè a? Mwen toujou tyen aske m ofri yon travay ki pwòp, ki inik. Donk, menm lè kòmsi ou wè bagay la parèt bèl, ou mèt kwè m se sèl ou menm k ap genyen l paske se yon konsepsyon se mwen ki chwazi kreye l pou ou ansanm avèk tout enspirasyon m, tout kè m. M toujou bay tout mwen menm nan kèlkeswa konsepsyon an m ap kreye a. Satisfaksyon kliyan enpòtan pou mwen ke revni e de pèman li te ka pwokire m. Donk, toutotan moun nan satisfè, se lè sa mwen menm m ap gen plis ankourajman pou m travay e pou m kreye plis toujou. Ki pi gwo kòb Carly fè nan design deja? E pi gwo kòb Carly fè nan design se, m kwè, pou kòmanse, se 50 dola ameriken. Kòman Carly wè tèt li nan 10 an? Nòmalman, yonn nan pi gwo designer ke e pa vil la non, ke tout Okap te ka gen, oubyen dizon e pa tout Okap, tout peyi a te ka gen. But, eskize m pou lapsus la kanmenm. Selon sa nou konnen, Carly Designer lekòl, e travay yon designer ase nonbre e fatigan. Èske Carly jere tout bagay ase byen? E bon, dèfwa devwa yo pa remèt a tan, donk pou pase yon sesyon se nan goumen, donk dizon li trè trè difisil paske m plis travay lannwit, lè m ta sipoze dòmi an se lè sa mwen menm mwen chwazi ap kreye. Kesyon lekòl ak design miz de kote, Carly Designer pa gen yon vi amoureuse? Wi, nòmalman, manman m. Èske yo aplike pou Carly deja? Yo poko remèt mwen paspò a. Sa byen fè m mal. Du coup, kisa w panse de pwogram Biden nan? Pou mwen, se yon pwogram de mise à l'épreuve. Donk, mise à l'épreuve de kapasite y ap chèche lakay yon moun ki jwenn opòtinite al nan peyi sa ki tèlman devlope. Donk, mwen menm si m jwenn chans sa, m t ap pwofite 100 pou 100. M pa di m pa t ap pran plezi non, men m t ap pwofite 100 pou 100 se fè lajan. Epi lè si m gentan rezide o nenpòt bagay, m t ap gentan konnen m rasire ekonomikman. Èske Carly Designer twonpe mennaj li deja? Sa k twonpe? Kisa? Kite yon mesaj pou ex ou. Bon, m bliye wi mwen. M bliye kiyès ki ex mwen tou an pasan. Antouka, mèsi kanmenm, m pwogrese. Ki mesaj w ap kite pou tout jèn ki ta anvi lanse yo nan domèn design nan oubyen ki gentan ladann? Mesaj m toujou bay chak jèn ki ekri m, ki di m yo anvi kòmsi pwogrese, se pa neglije gade tutoriel. So, seri bèl se vre, match bèl se vre, men toutotan w pase inèdtan nan yon tutoriel, ou gade yon bagay kòmsi ki difisil, se lè sa l ap pi bon pou ou, lè w ap enpoze w sou mache a avèk yon seri de package ke w ap ofri ki pwòp a ou menm. Donk m t ap konseye nou fokis sou tutoriel yo. Yo long se vre, yo di se vre, men fokis ti mesye, fokis. Nou ka remake ke Carly Designer gen yon logo. E nou ta renmen konnen kote ide logo sa soti. Osi senp, bon, osi difisil ke m ap pral rakonte nou. Logo sa soti depi sou lè moun ap rele m tèt on design, like, m te anvi chèche yon logo ki pwòp a mwen menm. Vi ke m konsidere tèt mwen kòm yon moun ki sipè entelijan e yon pyèv se yon bèt ki trè, trè, trè entelijan, donk li gen 2 sèvo, dizon li gen 8 sèvo si m pa twonpe m. Bon, sa pral depann de rechèch n ap pral fè. Plizyè tantakil yo sinifi plizyè kapasite l genyen. Donk m chwazi logo sa pou reprezante m, se ke m wè m tankou yon èt ki chaje potansyèl. Mèsi. Ki dènye mesaj Carly anvi pataje ansanm avèk nou? Dènye mesaj m anvi pataje ansanm avèk nou se ke m apresye jès la, m apresye show a. M espere nou pwogrese, sa vle di Okap bezwen sa, Okap pa gen medya a 100% vre, sa vle di ki k ap pran anplè, donk m anvi nou pran plis anplè, nou touche plis moun. Donk se mesaj sa m t ap kite pou show a. Lòt mesaj m te ka kite pou piblik la, se ke pa neglije sipòte m e pa neglije sipòte yon lòt jèn k ap pwogrese. Donk mèsi dèske nou toujou kwè nan mwen, nou toujou anvi pwogrese ansanm avè m. E mèsi a tout moun ki toujou mete m nan evènman y ap fè, tout aktivite y ap fè ke y anvi m parèt ladan. Donk mèsi pou anpil moun ki toujou ap sipòte m, sitou Tag United, m p ap neglije salye Tag United ki se gwoup pa m. Apre sa, m pa gen anyen pou m di de plis. Mèsi, mèsi moun Okap, paske se nou menm ki fè m moun m ye a. Mèsi Carly dèske ou te reponn a envitasyon nou. Nou swete w bòn kontinwite, du courage e sitou siksè nan tout sa w ap antreprann. Pa bliye, show sa rive disponib gras a Barik Baresto, La Foi en Christ Matériaux de Construction, Exotic Surprise, Vibe Okap, Classic Production, Che Fashion Style, Assistance Multiservice. Pa bliye ankò, Vérité Plus se show pa w, show pa m, show pa nou tout.